Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa. La, ou nan MPG Movie Show. Se yon show kote nou mete a la dispozisyon pou chak moun ki gen yon talan. Whatever talan l ta ye a. M pa bezwen konnen kisa w te konn fè. Depi w konnen w gen talan nan sa w konn fè a, pòt nou ouvè pou ou. Ou menm ki ta renmen fè pwomosyon pou biznis ou, ou mèt pa bezwen pè kontakte nou. E ou menm ankò ki ta renmen pase nan show sa, ke nou poko dekouvri talan sa, jis kontakte nou, w ap wè nimewo a ap pase anba ekran. La nou gen yon queen ansanm avèk nou la, e pa ti queen non. Kanmenm. Ok, nou gen Leny G ansanm avèk nou la. Nou pral fè w fè konesans ansanm avèk li. Ou menm ki potko konnen l, jodi a ou pral gen chans pou w dekouvri kiyès ki Leny an. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, jan m te di l la, pou n ka vin fè w fè konesans ansanm avèk Leny. Leny G! M pa konnen si ki atis la sote non. Non, se pa kè m ki sote. Ok. Kè m sote. Yeah, nou gen Leny G ansanm avèk nou la. Leny G, prezante tèt ou bay fanatik yo. Ok. Hello guys, kòm nou konnen deja. Fon ti pale pi fò, Leny. Non pa m se Leny pou moun ki pat konnen. Bon m santi m vrèman kontan pou m chita pami nou nan show MTJ Movie. M santi ke m nan chemen siksè a. Non, se sa, se sa, se sa, se sa, yes, se sa. Nan chemen siksè. Paske, ou se yon moun, ou se yon moun, kòman m te ka di sa, ou se yon fanm vanyant. Anpil, anpil, anpil. Yeah, depi w se yon fanm konsa. Wi, m se yon fanm vanyant paske m kwè nan tèt mwen. Ok, m kwè jan Leny kòmanse a, nou gentan wè pral gen bagay. E nou konnen m ap vin ak bagay tou. M ap vin ak bagay pou nou. Leny, ak ki santiman ou chita nan MTJ Movie Show la? Bon, m chita nan MTJ Movie Show avèk yon gran santiman. Yon santiman, yon santiman ki m santi ki ka pèmèt mwen fè pwogrè. Epi yon santiman tou pou chak grenn moun ki ban m sipò nan MTJ Movie. Non, se te pou sa w ap jwenn. W ap jwenn. Ok, Leny, èske ou ka konsidere tèt ou kòm tankou yon fanm ki bèl? Wi, wi, anpil, anpil. M kwè nan tèt mwen. Ok, ok. Kòm ou di ou se yon fanm ki bèl, ou pral di nou kòman ou fè bèl konsa. Bon, manman. Manman fè w bèl konsa? Manman m avèk Bondye. Manman, manman, manman gen san, manman gen san. Manman gen san. Kòman ou di ou rele Leny, kòman ou ka fè ban nou yon ti kout biyografi de non Leny G? Ok. Bon, m kapab di w, m pa nan envante non. Sa vle di m pran non atis la nan non pa m nan, ki se Armée Blandina Coutima Leyna. Se nan Leyna ke m pran Leny an. Sa vle di m fè atis la non men. Kòman w di non an? Armée Blandina Coutima Leyna. Leyna. Mezanmi, gen non wi la. Ok, sa vle di non an se nan non pa w ou pran. Yeah, nan non pa m. Kisa w, ok, si w t ap di yon moun men sa w ye, kisa w t ap di ou ye la? Aktyèlman la? Bon, m se yon jenès, yon fiti. Fiti kisa? Fiti avni peyi a. Konbyen mizik ou fè deja, Leny? Bon, an palan de sa, lè m ap byen reflechi, m panse 7. 7 mizik? Wi. Pou kont ou? Non, m gen 3 m fè pou kont mwen, lòt yo se feat. Ok Leyni, ou konnen, ou gen yon vokal lè w ap chante. Wè, whatever moun, depi ta tande vokal sa, whatever sa l t ap fè, ou pa ka pa rete pou tande Leyni k ap chante. Pale, pale nou de vokal sa, kòman ou fè gen vokal sa, kote w jwenn li, èske l mele? Bon, se yon talan m kapab di w Bondye fè m avè l. Epi m gen kèk mit tou ke m fè tou. Lè w byen gade pati, lè m ap koute lòt atis k ap chante, k ap fè it nan moman sa la, se pa plis yo plis pase m vre. Pa egzanp, m ap pran Blondedy, Darline Desca. M kapab di w, m pran vokal Blondedy a pou 40 pousan, Darline Desca 40 pousan, epi m plis yo a 20 pousan pa m nan fè 100 pousan. Gen bagay, Lenie, gen bagay, yon moun k ap tande w k ap chante, so yo pa ka pa anvi tande w menm. Ok, Lenie, kòman w ka fè nou, kòman w ka fè pale nou de karyè w nan mizik, karyè mizikal ou? Bon, karyè mizikal la, li soti trè ba. E koulye a, m ap monte. Paske m potko fè mizik, m te konn entèprete kèk ti chanson nan lekòl mwen lè gen varyete. Epi m konn patisipe nan kèk ti bagay, men se entèprete m te konn entèprete. Men apre, m vin wè menm jan m ap entèprete yon mizik yon atis, se konsa tou m ta renmen pou yon lòt moun entèprete mizik mwen. Se youn nan rezon ki fè m fè pwòp mizik pa m, m enspire pwòp mo pa m. Ok Lenie, n ap avanse, n ap avanse. Ok, lè yon moun kritike w, kòman sa rive sou ou? Lè yon moun kritike m, li ban m plis fòs. Se ke ou pa anvi goumen, ou pa nan fè cho. Gon seri de bagay ki rive w, ou pa di se echèk non, se yon leson li ye. Sa li ye. Lè sa ou kritike m, koulye a m ap pran men m, m ap fè mye. Ok Lenie, kisa mo echèk vle di pou ou? Echèk se leson. Ok, n ap avanse, m ka wè gen bagay k ap vini. Anpil bagay k ap vini, ba ou pa t panse. Paske nou la, se pou sa nou la. Aprè mizik, kisa w fè, Lenie? Bon, m danse. Ou konn danse byen? Si m ta di w fè yon ti danse pou nou la. Ou gentan ap danse la? Wi, m danse, aprè sa m al lekòl. Epi, se tou. Ok. N ap avanse, ki pi gwo rèv ou gen pou tèt ou, Lenie? Pi gwo rèv ke m gen pou tèt mwen, se pou m fè manman m yon gran sipriz ke l pa t janm espere, l pa t atann de mwen. M kwè nou tout tande. M ta swete ou menm ki wè ou gon posiblite pou ka fè l fè manman an sipriz la pi byen, pa ezite kontakte l. Ok Lenie, n ap avanse. N ap avanse, n ap avanse. Ok, konbyen fwa ou jwenn fanm ki di w yo renmen w deja? Yon sèl fwa? Plizyè fwa. Oh! Plizyè fwa. Wi. Lè sa rive, kòman w reyaji? M rete nan mwen menm. Lè yo di w renmen w, kòman w reyaji? Èske ou. Pou m di mèsi dèske m renmen tèt mwen tou. Ok, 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 ok. Ok, m panse se kòmsi, lè m di w fanm ki jwenn, ou jwenn yo renmen w, tankou moun ki, non, se pa kòmsi moun nan pa, tankou m te ka di w lesbyèn. Èske w pa konn jwenn? M wè de kisa w vle pale. Ou wè de kisa m vle pale? Ebyen pale non. Epi lè yo di yo renmen m, m di m renmen tèt mwen tou, ok. Ou renmen yo? M renmen tèt mwen tou. Oh, mwen se yo menm m renmen. Ok. Ok, èske sa poko rive w pou yon moun mande w feat lè fini pou kòmsi li mande pou. Rive nan relasyon avè m? Wi. Sa rive souvan, men m pa aksepte. Sa k fè sa? Pafwa w ka fin fè feat la moun nan epi mizik la pa ale la rive la. Epi s on mank de respè ke l ye tou. Sa vle di ou p ap ka mache tèt wot devan moun sa. Ok, nou gen yon bagay nou pral fè la. Se yon bagay anraje. Ou konn sa k rele anraje? Yon bagay anraje. Sa e fim dyab. Oh! Fim kanibal. Fo fim k ap fèt. Ok. Lenie, nou pral bande zye w. Nou pral tankou bouche zye w avèk yon kach ne. Lè fini, ok, ban m, kenbe pou mwen. Kameraman. Ok. Men atansyon, m pè nwa mwen menm. Ann ale. Ey! Oh. Kisa w wè? M wè nwa. Ou pa wè anyen? Non. Ok. Kòm Amy pa wè anyen. Ou wè la, nou pral fè yon bagay ansanm avè w la, depi w genyen, w ap jwenn 100 dola ameriken. Ah! 100 dola ameriken. Non, pa gade, ou pa, ou pa. M pa gade, m pa wè. Wi, w ap wè, depi w jwenn li, w ap jwenn 100 dola ameriken. Kisa l ye la? M gon bagay nan men m, èske ou ka di m kisa l ye? Yon bagay nan men w? Wi, èske ou ka di m kisa l ye? Ee! Bilan fasil. M pa devine. Non, ah ok, m panse se. Ou gen yon bagay nan men w. Èske si w di m ki, depi w jwenn sa l ye, m ap, w ap jwenn 100 dola ameriken. Se pa mwen k ap ba w li non. Staff MTJ Movie Show ap ba w 100 dola ameriken. L anfas mwen. Wi. Li nan men m. M santi kè m sote m pa devine. Jiskaprezan ou poko konnen kisa l ye. Ok. M pral fè yon bagay la. Ou wè m tèlman anvi ba w 100 dola ameriken sa. Ouvri bouch ou. Ouvri bouch ou. M tèlman anvi ba w 100 dola ameriken. Ouvri bouch ou. Ou mèt ou ale. M panse kounye a ou ka jwenn kisa l ye. Depi w konnen kisa l ye, w ap jwenn 100 dola ameriken. Depi m konn kisa l ye. Depi w jwenn sa l ye a. W ap goute toujou? Non echape. W ap goute toujou? Ou vle goute toujou? Non echape. Li pa nan la. Li pa. Fuck! Depi w jwenn sa l ye, staff MTJ Movie Show ap ba w 100 dola ameriken. 100 dola, sa vle di 100 dola US. 100 dola vèt. Non an echape. Ou pa konn sa l ye? Taychi, non an echape m se ki. W ap pèdi 100 dola sa? Ou vle pran 100 dola? Hein? Èske ou vle pran 100 dola sa? Ou wè sa l ye? Men mwen menm k ap gade la, ou pa konn sa l ye. Hein? Èske ou. Non echape m Taychi. Depi w di kisa l ye, m ap ba w 100 dola sa, ou menm k ap gade videyo sa. Ou ka teste m ankò? Non, nou gentan ba w goute 2 fwa, nou pa ka ba w goute yon twazyèm fwa. Sa pa anyen non, kote give it. Ann ale. Ou pa konnen? M pa ka konnen. Ou dakò pèdi 100 dola sa? Bon, ou pa fòse anyen, ou pa ka fòse anyen. Depi nou gentan manyen sa k nan zye w la, ou p ap ka di kisa l ye ankò. Ou dakò pèdi? Poko, poko. Li poko ka pèdi non. Ok, lè a fini. Ok. Ou mèt kenbe nan men w, leve men w konsa. Ok. M te gentan di w depi nou manyen. Ah. Mon Dieu. M te gentan di w depi nou manyen l, ou p ap ka di kisa l ye ankò. Ou kwè nou wè kisa l ye? Ou dakò pèdi? Ou dakò pèdi? Se yon bagay ki trè gou, wi. Li gou anpil men non an echape m. Ok, ban m, ban m. M anvi goute tou, m anvi goute sa l ye. Nan kisa? M anvi goute sa l ye. 100 dola nan men w. Oh! Oh! Non, 100 dola nan staff la. W ap ban m nan li? Enben ya. 100 dola nan staff la. Kòm ou fè pati staff la, si m ba w goute w ap ban m nan pa w la tou. Se sa k di m pa m fè pati staff la. Ou fè pati l, paske m konnen. Ok, manje l pou mwen. Show a poko, show a poko fini non. Gen lè w konn show a fini. Menm si sa, moun yo pa konn, moun yo pa konn fè bagay la pou Manje entèdi nan show a. Mwen, talè a sa m te ap fè la, bwè m t ap bwè. Ebyen manje non. Manje m wè. Manje m wè. Mwen fè kè m sote, w ap ban m presyon. Manje m wè. Men nan men w, manje. Se pa li m te ba w goute. Se li menm menm. Li ouvè. Se li menm. Men li, li gon bagay nan li frajil. Sa l ye la? Men li. Ou poko janm manyen sa k frajil la. No, se pa li non. Men li, men li, men li, men li. Ban m montre w. Atansyon. Kenbe l. Men sa k frajil la. Ban m montre w sa k frajil la. W ap montre m li tout se menm. Non, men li. Tann ba w, tann ba w. Kòm se dè sòyè. Wè. M ba sa k frajil la wi. M ba ou l koulye a. Ok. Ou satisfè? M panse kounye a, n ap avanse avèk li. Ou ka manje, wi. Ki pa fòm la. Ou ka manje. Ou ka manje. Ou dakò pèdi 100 dola ameriken sa? Tout kou, ou pa fòse anyen non. Kèt, men malgre ou pèdi, ou manje kanmenm. Ou manje kanmenm. Ok! N ap avanse avèk show a touswit. Lenny, si yo ta ba w 2 atis sa yo pou chwazi youn pou marye, kisa w t ap pran? Evx ou Docky karaktè? Evx Music. Oh, ou pa renmen Docky? Kèt. Docky? Docky? Oh, ou devèn. Ban m di w, se pa yon kesyon de pa renmen k ap pale la. Ou devèn, ou devèn. Oh, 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 oh. Se pa yon kesyon de pa renmen, Taidji. A vrè di, Evx avèk Docky se 2 jèn atis ki gen anpil talan. Men akoz nou pa gen ankadreman, men si te gen ankadreman, Evx t ap rive pi lwen ke Docky. Tande m? Se pa paske l nan pozisyon ke l ye a la, bon li pa ase devlope nan talan l pou m minimize l pou yon moun ki gentan fin, ki nan wout siksè. M konprann sa w di a, m konprann, m konprann. Evx Music. Evx, ou tande, ou gen ou, nenpòt lè ou vle, ou ka marye. N ap marye. Ok, daprè sa lari a di, ou gen 2 nèg nan Soufòchay, ou renmen men ou pa janm ka deklare ke w renmen yo. 2 nèg? Deklare nèg yo renmen yo. Pandan w nan show a. M pa gen 2 nèg nan Soufòchay m renmen non, m renmen yon sèl nèg. Bon, sèl nèg, men ou poko ka di l sa? M di l sa deja. Non, youn ou pa, ou pa ka, ou poko janm di l sa, non? Non, lòt la m pa konnen. Sa e rimè. Oh, ou pa konnen? Rimè l ye. Kèt. Men moun pa m nan m gentan di l sa. Ou pa vle misye konnen si w renmen l? Ou pa vle misye konnen si w renmen l? Kiyès ankò? Moun di rimè a? Non, pa, bay, ok, ok, n ap kite sa, n ap kite sa, n ap kite sa, n ap kite sa. Ok, gen yon rimè k ap pran lari a la, ki di ou gon mizik ak Boss Franco. Pale nou de mizik sa. Bon, an reyalite, nou te gen pwojè a. Nou te gen yon bèl pwojè ansanm. Bon, nou te arive al nan estidyo a HM. Epi, lè m al dèyè mizik la, HM te gen yon ti pwoblèm paske bay li yo, yo te boule. Sa vin pèmèt nou pèdi mizik sa. Ok. Men n ap panse pou yon lòt pwojè ki pi bèl ke mizik sa toujou. Ki pi gwo feat ou ta renmen fè? Pi gwo feat? Ou ta renmen fè, an gwo. Mwen menm? Feat pa m nan m ta renmen fè se a Niska. Ou renmen l anpil? Atis prefere m, yeah. Ok, n ap vanse, n ap vanse, n ap vanse. Ok. Ki stil dòm prefere w? Bon, gason ke m prefere a, ki gason ke li ye? Bon, se yon gason pa tèlman big. Sa vle di m renmen lè ti pekto, bèl pekto. Bay sa w, epi lè ou konnen m piti, lè l vlope m epi m ap pran pòz nyè. Epi yon gason tou ki respekte m, ki konn valè m. Yeah, se sa. Ki vle m, tou sa. Ok. M pral poze yon kesyon la, m ta vle ou byen dispoze w pou reponn kesyon sa. Kisa ki fè ou poko ka fè yon gran eksplwa? Bon. Nan karyè mizikal ou? Rezon ki fè m pa ka fè yon gran eksplwa. Bon, pwoblèm kòm fan mwen yo nou konnen sa deja e majorite moun k ap gade videyo a, si m bay manti, kite kòmantè. Epi mwen menm m ap fè nou repons. Bon, pi gwo pwoblèm peyi a, pa gen ankadreman. Gen anpil ti jèn ki ta anvi rive, men pa gen ankadreman. Epi majorite ti jèn yo tou, yo te ka rive wi. Yo plis kanpe sou bif. Bon, lè w byen gade gon kesyon de trap. Mwen m fè trap tou, men m pa kritike l non. Gon seri de trap ke yo menm y ap fè. Se pa tout moun nan sosyete a vrèman vre k ap ba yo. Majorite moun nan sosyete a, si sosyete a 100 pousan, w ap jwenn 50 pousan ap koute l, epi lòt 50 pousan yo, yo refize l. E majorite sosyete a, yo pa ankadre jèn yo. Lè w byen gade, timoun nan atis, li pa ka al lekòl, li pa ka, kote l ka rive? Kote avni peyi sa ap rive? Pa gen ankadreman, nou pa jwenn èd. Se youn nan rezon ki fè m nan nivo sa ke m ye a. Men, m ap batay, m kwè nan tèt mwen, m ap rive pi wo toujou. Fò toujou kwè nan tèt ou. Wi, m kwè nan tèt mwen. Konbyen fwa, ok, konbyen fwa ou manje lajan gason apre sa ou blow yo? M kisa? Ou manje lajan gason apre sa ou blow yo? M pa manje lajan gason. Ou pa manje lajan gason? Non. Kèt. Si gon gason la k ap gade videyo sa w konnen m manje kòb ou, kite kòmantè, m pa manje lajan gason. Kòb gason pa enterese m. Ou wè kesyon sa m pral poze w la? Fanatik yo konn repons lan deja. M konn repons lan deja, ou poko konn repons lan, men w ap bay repons lan. Konbyen mennaj ou genyen? Youn ou de ou twa ou kat ou senk ou sis ou sèt ou uit ou nèf ou 10 ou 11 ou 12. Bon, se kòm ou poze kesyon an, kòm ou konn repons lan deja. M gon sèl nèg. Yon sèl gason. Yon sèl? Yeah. Ok, m konnen se plizyè. Non, yon sèl. Sa ka rive gen plizyè ki enterese a mwen menm, men m pa enterese. Ok, ki relasyon ou gen avèk Kimi Trap? Kimi? Bon, relasyon mwen avèk Kimi kòmanse Wi, n ap tande w, wi, n ap tande w. Epi, nou te vin arive, li te mande m feat. Avan l mande m feat la, bon, li te fè mizik ke l te bif mwen nan mizik sa. Epi, majorite moun, fanatik mwen yo di piga m fè l repons. Epi, vrèman vre, m te koute yo. M pa fè Kimi repons. Apre l te vin mande m pou m fè yon feat avè l. Epi vrèman vre, m pa refize l, m fè feat la avè l. E se nan feat sa ke m fè avè l la tou m te arive desann li. An palan de desann, m pa fòseman m di l vye betiz non, men m blese santiman l. Bon sa te vin pèmèt li te di l t ap bat mwen. L al bò lakay mwen, ay leve cho, li te di m p ap ka pase sou fò. E se gras a mesye fake kolòn yo tou ki te vin arive kanpe trè, trè, trè dan pou mwen. E se youn nan rezon ki fè aktyèlman la, li mande m feat, nou gon nouvo mizik nan estidyo. Kimi Trap, yeah, li poko al. Men se jou n ap konte pou n al. Ok, ou gen anpil pwojè deyò la. Ok. Ou retire 2 timoun ou 3 timoun? Konbyen fwa ou retire timoun? Ki dènye fwa, ki dènye fwa ou fè sa? M pa jete timoun non. Ou poko fè sa menm? Non. Ou poko bwè medikaman pou jete yo menm? M di w m pa jete timoun Taydi. Sa k fè w poko jete? Hein? Kisa k fè w poko jete timoun? Rezon k fè m, ou vle konnen kisa k fè m pa jete timoun. E malgre m ta, menm si m ta ansent, m p ap jete l. Paske ou poko ansent? Non, m di w menm si m ta ansent, m pa t ap janm jete l. Non, m pa jete timoun. Paske jan w wè m nan la, se grenn vakabon m poko jwenn ki fè m pa kenbe l. Wi, apre sa, on moun ou konnen ou vin lage youn pou w ale. Kameramann nan bon. Oh oh! Kameramann nan bon. E vre? Ki animal prefere w? Animal? Lapen. Oh, sa k fè w renmen lapen konsa? Paske m se yon bèt maren. Oh, ou kwè sa? Yeah. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ok, di nou 3 bagay chak fwa yo di sou ou, ou santi sa deranje w. 3 bagay. Bon, yo di m fè krèy, yo di m enfekte, yo di m lesbyèn. Enfekte nan kisa? Sida. Oh, sida? Yo di w gen sida? Ou konnen depi pèp la wè w yon fason, l ap toujou fè rimè. Kòman, sa k fè yo di w gen sida la? Bon, yo konnen paske m siperyè pa rapò a yo. Yo enferyè. Sa vle di lè yo di w bagay sa yo, ou santi sa choke w? Yeah, kanmenm, men. Kòman w reyaji? Men m ap pran kouraj kanmenm. Ou pa. Pawòl bouch yo pa ka enpeche m fè siksè. Ok. Ok. Kòm ou di, non, gen bagay k ap vini. Mwen m ka gade. M poko ap rive sou yo. Oh oh! M poko ap rive sou yo. Mwen m pa konn sa w pral di m non, men m prè pou m reponn. Gen moun ki di ou pale mal anpil, ou se yon tripotay. M pa tripotay, kòman yon moun tripotay? M pale sa m konnen, sa m wè. Oh! Li pa fòseman se tout sa w wè pou w pale, non. Oh oh! Depi w wè fò w pale. Pa fòseman sa non, sa vle di depi moun nan pwouve ke se yon mansonj yo fè sou li, pi depi sa vle pase sou mwen, pa egzanp, m ka gon, yon moun ka fè yon bagay lakay mwen epi tout ap prale yo di se pa ou, depi m wè moun nan m ap di se li, li mèt touye m, m ap di se li. Mwen lè m wè manje m pale. Lè w wè manje w pale? Enben l pa bon pou ou non. Lè m wè manje m pale tout pawòl. Li pa bon pou ou. Li pa bon pou ou. Ou pa tripotay vre? M pa tripòt. Oh? Kèt. Ok, n ap avanse. Konbyen fwa ou jwenn fi ke ou di w renmen? Men m pa lesbyèn. M pa di w lesbyèn non. M di w konbyen fwa ou jwenn fi ou di w renmen. Si m di yon fi ke m renmen, se avèk yon santiman pou m ta di ke m renmen l, m pa lesbyèn. Èske m di w lesbyèn? Ebyen m pa di fi ke m renmen yo. Ok, ok, ok. Ki travay ou twouve otorite yo pa fè nan Senlwi? Pou jèn ki gen talan yo. Se pa nan Senlwi non, Nòdwès. Ki travay ou twouve yo pa fè? Yo manke fè travay yo paske anpil nan yo, yo mete vès men yo, kòman m ka di sa, se po moun yo gen yo pa moun. Ou konprann? Se gon seri de moun tou, malgre ou tande yo di w se mèsenè Jovenel gen enpe mèsenè ki te arive touye l, anpil nan yo se mèsenè pèp la yo ye tou. Se pa sèl Jovenel ki gen mèsenè. Pèp la genyen l tou. E wi, pou verite m ap mouri. Men konsa w di m pale a, m ap pale mwen menm. Wi, gen anpil nan yo se mèsenè yo ye. Pa egzanp, lè w byen gade yon seri de moun gran tèt, bon, pafwa m konn wè y ap mache pran timoun, pran non sesi pou yo peye lekòl pou sesi. Anyen pa pati, lè kòb la vini yo kenbe l nan pòch yo, si y ap bay timoun nan manje, yo fè manje yo separe bay timoun yo. Sa vin pèmèt, sa vle di timoun yo pa konn manje lakay yo? Sa yo bezwen an ke yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn edikasyon an. L ap pale wi la. Se sa ke yo pa ka jwenn. Se pi gwo pwoblèm ki gen pou pèp la, la majorite ti jèn. Jovenel mouri kiyès k ap ranplase l? Sa pral depan de yo. Oh! Yo konnen. Ya moute pouvwa kòm li pou nou. Kòman w wè Ayiti nan 5 an ankò? Kòman w wè Ayiti nan 5 an ankò? Bon, Ayiti nan 5 an, kòman m ka di sa? M ka di w se, si tout misyon yo akonpli, rèv yo reyalize, Ayiti nan 5 an, se vrè chemen paradi. Se paradi l ap ye. Men, si moun sa yo yo pa voye yo ale, Ayiti ap toujou nan lanfè. Paske gon seri de moun yo dwe depeyize yo. M pa konnen pou bouch mwen m ap mouye, sa m konnen m pale, ou menm k ap gade m nan. Ok. Poukisa w te bat manman w dènye fwa w te bat li a? Mwen menm? M pa konn bat manman. Oh, m panse w te konn bat li wi. Non, e m pa t ap janm ka bat li tou. Ok, m konnen w te konn bat li. Eskize, eskize, m konnen w te konn bat li. Sa pa nan mwen menm. Sa pa nan mwen menm. Paske m renmen manman m anpil. Malgre pafwa, li ka kouri dèyè m dèyè kèk bagay, sa vle di m ka santi m rayi tèt mwen, oswa m kont sa l ap di yo men m p ap janm ka rayi manman m vre. Ok. Ki konsèy w ap voye bay otorite ki pa Gade, m wè depi talè w gon sin w ap fè. Men se pa sin. Kisa sin sa yo vle di? Lè w ap pale ou gon jan w ap fè yon sin bagay. Men kounye a ou fè sa. Se menm Taydji. Sa vle di ke m te fouye men m nan bagay la, m santi l tache. Ok, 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 ok. M panse se yon sin w ap fè kòmsi Non, papa m konn fè sa. Sa vle di jis pou m pwouve bote a. Ok, ok, Sa vle di, Sa vle di bote a se nan sa li ye? Stil pa m. Bote a se nan sa. Majorite atis ou pa wè yo gen sin pa wo, Taiji. Ok, nou prale, nou prale, nou prale. M pa janm di sa, m pa janm di sa. Ou ka nan, ou ka nan zen galòt se bon nan. Ok, nou prale. Ok, ki travay, ok, m te gentan di w ki travay ou twouve ou pa fè, kounye a ki konsèy w ap voye pou yo la? Bon, konsèy ke m ap voye pou yo, M ta swete pawòl sa ke m di nou an, si nou gen yon bagay ke n ap fè, m ta swete nou pran yon ti tan pou nou gade videyo a e panse a sa ke m di nou an, epi fè travay nou. Paske m kapab di w, Rèv Ayiti se ti jèn yo l ye. Se yo l ye. Moun k ap vin sove Ayiti an, yon timoun li ye wi. Men si w pini l, si w touye l, Kòman Ayiti ap fè chanje? Li pap chanje. Yeah, wap pale. Wi, ou gentan detwi avni peyi a. Sa vle di, yo pa bay gwo moun yo tankou majè yo pwoblèm non, e timoun yo yo plis pini. Wi, ti jèn k ap leve yo. Se yo, men apre sa. Leni, nou wè ou gen, nou wè, m wè ou gon tatou, ou gen plis ke yon tatou. Pale nou de tatou sa yo. Poukisa ou fè tatou sa yo? Poukisa ke m fè tatou a? Anplis, konbyen tatou ou gen? M gen 3. M wè youn sèlman. Youn, kot lòt la? Kot lòt yo? Kot lòt yo? M gen youn la. Sa se youn, e kot lòt twazyèm nan? Lòt la la, nan bò vant mwen. Ebyen bay fanatik yo wè lòt la. Sa m bay wè? Bay wè lòt la. Se pou te di m vin la tou teni, Taïdji. Oh! Non, ou ta di m sa. Non, cheri. Ou ta di m sa. Mwen konnen kounye a ou ta di m vin yon fason, m pa t ap mete gran rad sa. E kòman y ap fè wè lòt la? Kòman y ap fè wè l? Y ap wè l. E pa dènye entèvyou m ap fè. Ebyen ba yo wè l non. Ba yo wè l. M konnen gen nèg la je yo gentan konsa. Yo wè rad ki pral leve. Poukisa w fè tatou sa? Ok, m gen 3 tatou. Premye tatou ke m fè se grenn Dye sa k ap kriye a. Sof ke li gen yon zip anlè. Se ke si w pa nan mwen menm, si m pa di w nan ki fason ke m ap viv, sa ke m santi, si w ap gade m de vizaj, ou p ap janm wè. Se youn nan rezon tou, si sa k te nan mwen menm te ekri sou po m, moun pa t ap janm pran m pou sa m pa ye. Ok, dezyèm tatou ke m fè, se Badlè. Kisa Badlè sa vle di? Kisa Badlè vle di? Yon mo anglè oubyen kòman? Non yon moun li ye. Yon moun? Yeah. Oh, ok, ok. E twazyèm nan? Twazyèm nan se yon dyaman ki gen 2 zèl. Pou kòman, poukisa w fè sa? Epi make anlè Never Lose Hope. Kisa Never Lose? Never Lose Hope la siyifi ke m p ap janm pèdi espwa. Sa vle di pou eta ke m, nan pozisyon ke m te ye, jounen jodi a m ka rive devan, m ka. M santi sa tris. Pale non, mèt pale. Sa vle di jounen jodi a pou mwen se mwen menm ki gen yon talan k ap degaje devan yon piblik. Sa vle di pou mwen se mwen menm k ap pote kèk konsèy. E m se youn nan avni peyi a tou. Se sa l ye. Sa vin pèmèt tou ke malgre tout sa ke m pral andire, m ap andire, m p ap janm pèdi espwa. E sa l ye, e sa l ye. Ok, n ap avanse, nou rive nan fen show a la, ki konsèy w ap voye pou tout tankou ti jèn, se pa ti jèn, pou moun ki gen talan yo? Ok. Moun ki gen talan yo, bon. Konsèy ke m ap ban nou, toujou kwè nan tèt nou. Menm si n ap trennen, menm lè nou cheni jodi a, demen nou ka papiyon. Sa papiyon an ye, yon cheni l depase wi. Se apre l vin vyeyi, li pouse zèl li papiyon. Epi w wè papiyon an tou nèf. Yeah, lè sa l vole. Se de menm tou, cheni an e ranpe l t ap ranpe. Se ranpe l ranpe. Se de menm, jodi a w ap trennen tou, demen ou pa konnen ki kote ke ou ka rive. Kwè nan tèt ou, ou se youn nan moun ki pral chanje avni peyi a. Epi al lekòl, epi kenbe talan nou la, pa nan imite moun, jis itilize mik pa nou. Epi tou sa. Epi gen respè anvè paran nou tou, avèk antouraj nou. Epi pou sa, w ap wè rèv ou ap reyalize, w ap antre nan. pòt siksè a. Ok, nou rive nan fen show a la. Nou sot pase yon trè trè bèl moman ansanm avèk Leny G. Nou wè se yon moun ki pa gen dlo nan bouch. Wi, m pale kare, sèl afè ou di m tripòt, se San filtè. Ok, Leny, m pa konnen si w gen yon dènye pawòl ou t ap di, si w te gen yon mesaj ou t ap fè pase, kèlkonk, m pa konnen. Ok. Pawòl, dènye pawòl ke m gen pou m di, m santi m vrèman kontan pou m, dèske m pase yon bèl moman n ap fè echanj ide nan MDJ Movie Show. Epi tou, ou menm k ap gade videyo a, sonje ke m renmen w. Epi, m renmen nou tout. M renmen tout moun. Men, sa vle di ke m nan wout siksè a, men sa vle di m poko ka rive an reyalite. Men malgre sa, m ap pran kouraj. Moun ki pral fè m rive a, mwen sèl mwen pa ka rive. Se ou k pou lonje men pou m rive mwen menm. Sa ke m ap mande w, m ta swete nou met tèt nou ansanm, epi pou n fè chemen an, pou n kontinye chemen an. E lè sa tou, m ap santi m vrèman kontan e m ap devni moun ke m te vle devni an, moun ke m vle devni an. Epi lè sa ap gen lòt chanjman. Epi mwen menm tou, si m ta rive, se pa si m ta rive non, lè m rive nan chemen, nan vrèman tras lavi a, sa vle di gen majorite moun mwen ki pa kapab, si m. Se pa si m, ou gentan di se pa si m, lè m. Depi m gen mwayen m ap ede yo. Ok, m kwè nou tout tande sa Leyni di yo, li di yon pakèt pawòl ki vo, bon, ki la, k ap, m kwè k ap itil peyi a. Kòman m ka di sa? Yon imaj ki vo 100 000 mo. Ou konprann? M kwè nou tout tande. Li pale pou 100 tan, 200 tan. M kwè nou tout konprann tout sa l di yo, menm si gen moun ki p ap konprann, men li pale pou menm moun pa nou yo tande e konprann. M panse nou menm, n a fè plis efò pou nou ka bay jèn yo ankadreman. E ou menm ki ta renmen fè cho sa rive pi lwen, pa ezite pataje l. Ou menm ki ta renmen sponsorize cho sa, pa ezite kontakte nou. La, m ap fè w konnen ankò, se MTG Movie Show. Moun k ap pale avè w la, li pa lòt ke Taydji, n ap kwaze nan yon lòt emisyon konsa ankò. Baw! Zomarco baby. Apa mwen Lenny G. Ha ha. M tou non kòme mwen. M antre nan rap la tou granmoun. M pa vin fè bif ak ti grangou mafaka. Lenny G. Se konsa nou poste lè n nan bendo. Jean chire ti valiz poste nan do. Chaje babi zuzu ki la k ap nikendo. Nikendo, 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 eh. Se konsa nou poste lè n nan bendo. Jean chire ti valiz poste nan do. Chaje babi zuzu ki la k ap nikendo. Nikendo, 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 eh. Sou Marco nan bendo, ey, pa gen kalmi blanch. M ap bòlè nan swit, wi, avè 22 fanm blanch. Madanm ou ansanm avè m, e n ap fè la blanch. Yo di nan madan kòmandan, m ap pran 2 kout planch. Gen de masisi ki nan kònè a, madanm ou te la tcheke l dèyè a. Gen de madivin k ap byen pase, Natacha Cassandra k ap gentan kase. Tout junkie ki la ap byen pase, tout badman ki la ap depanse. Depi gen sante fòk nou pran plezi, chak gangster ki la on pa bizizi. Se konsa nou poste lè n nan bendo. Jean chire ti valiz poste nan do. Chaje babi zuzu ki la k ap nikendo. Nikendo, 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 eh. Se konsa nou poste lè n nan bendo. Jean chire ti valiz poste nan do. Chaje babi zuzu ki la k ap nikendo. Nikendo, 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 eh. Trap, trap, rele m Lenny. Nan domino mwen ap bo mi. Tout trap ou yo vle ban m vomi. De je m fèmen m pa nan dòmi. Chak trap m lage sa s on krim. Trap mwen yo transfòme an grim. W ap koute mizik mwen e w ap fè larim. Tanpri pa rele m pa ekri m. Lè m moute sou piti rekò. Tout fan mwen yo ban m meday dò. Koute trap mwen w ap fè efò. W ap mache sou moun san pete mò. Gen anpil moun ki sezi. Pou jan sou beat la m bay plezi. M pa fè trap pou fantezi. M fè tout trap mwen a mezi. Babi a tèlman move, tout Dexter nan kòve. Li kraze bendo a plat avèk yon panntave. Men majistra vil la, bouch l ap koule bave. Ey, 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 bouch l ap koule bave. Lenny G tèlman move, tout Dexter nan kòve. Mwen kraze bendo a plat avèk yon panntave. Men majistra vil la, bouch li koule bave. Ey, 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 bouch li koule bave. Se konsa nou poste lè n nan bendo. Jean chire, ti valiz poste nan do. Chaje babi juju ki la k ap nikendo. Nikendo, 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 eh. M pa nan Dexter k ap pran pòz limena. Lè m poste yon kote, m tou limen la. M poste ak Toby, m ap koule Felina. Lè vibe la moute, m pral tape Vanessa. Suite la move, bendo a tèt anba. Medam yo poste ap bay cho tanga. M ap koule Fanta, m ap desann Panta. M ap koule Fanta, m ap desann Panta. Premye trapè nouvo jenerasyon. M ap lote babi, m ap fè adisyon. Si w pa ka danse, m ap ba w pinisyon. Si w pa ka danse, m ap ba w pinisyon. Jan m pull up nan suite, rele m depòte. Pil chenn nan kou m tankou kokobe. Kòmandan bendo mwen ka pilote. Kòmandan bendo mwen ka pilote. Hello gran plantè. Team 4G baby. Wow. Zumako Dexter. Lenny G.